Yon ti antèn sou li epi bagay sa yo sou li. Men kounye a la lè m eseye pran yo pa konnen se peyi yo mande m. Donk yè maten lè m te vini la a, nou ta pral aprann ke te gen tantativ pou te kase kadna a, e yo te menm rive sire chèn nan. Se menm moman an ke nou menm, ansanm de otorite lokal ki mobilize sou fwontyè a depi plis de 3 mwa, nou te fè vini sa ke nou rele jij de pè pou nou te fè konsta. E aprè konsta, tout otorite lokal yo, nou te reyini. E se pandan ke nou reyini yè ke Se pandan ke nou reyini yè, se pandan ke nou reyini yè, e nou ta pral aprann ke genyen tantativ k ap fèt pou ouvri baryè a. E tantativ ki genyen pou ouvri baryè a, nou menm nou te trè motive sou kesyon sa a. E sa ki ta pral fè ke nou t al fè yon rankont nan biwo direktè dwàn nan pou nou te fikse pozisyon nou. Pou nou te di konsa ke nou menm kòm otorite lokal, nou fè yon task force pou fwontyè a rete fèmen, baryè a ap rete fèmen jiskaske gen yon rankont pou ansanm de revandikasyon ke nou gen yo kapab pase. E tout bagay te sou kontwòl. Malerezman, lè nou vire n al lakay nou, nou aprann ke genyen yon gwoup endividi ki chwazi ouvri baryè a. E nou konsilte antre nou, e mwen menm avèk vis delege a, Harold Joseph, nou chwazi pou nou kapab retounen e vin fèmen baryè a. E maten an nou la, nou pale avèk lapolis pou ranfòse nou. Donk pozisyon nou li pa chanje. Donk nou menm kòm jèn gason, nou konprann sitiyasyon an, men nou chwazi goumen. Nou chwazi goumen pou diyite nou. Nou chwazi goumen pou fè respekte valè nou kòm pèp. Paske li pa posib pou Luis Abinader, jan m toujou di l lan, te fèmen baryè sou nou san esplikasyon, yon bon maten ke li pral chwazi ouvri l, e se si li pral ouvri l avèk yon move pwopo, e kote ke li di se yon koulwa imanitè. Donk nou menm nou toujou di l, Dominiken yo pa t janm ouvri pòt yo pou yo te fè don imanitè a nou, se yon relasyon komèsyal ke nou genyen. E pa rapò tout sa Abinader fè nan kesyon fwontyè a, nou di ke moman an rive pou kat la rebat. Kat la dwe rebat, jan m toujou di l lan. Fòk ansanm de kondisyon nou yo respekte, paske menm jan ke yo gon mache fwontalye, nou gen youn bò lakay nou. E fòk omwen ke nou mete nou dakò ke yon jou pou yo, yon jou pou nou. Fòk omwen ke kesyon viza a li regle. Fason ke y ap depòte Ayisyen yo, mete 30, 40 Ayisyen nan yon machin, li pa posib paske m toujou di l, lè w pa gen papye, sa pa vle di ke w pa gen dwa. Donk, ou gen dwa kanmenm ki dwe respekte. Gen yon ansanm de bagay ki dwe respekte. Dominiken yo ap voye yon pakèt pwodui ban nou san kontwòl, n ap konsome yo. Pandansetan, ti sa ke nou genyen yo ki de kalite dayè, paske tout moun konnen, san m pa fè piblisite, kisa Babankou fè, Prestige pran meyè byè ki genyen. Donk, se de bagay ke nou genyen ke yo entèdi ki pou antre. Donk, sa yo, fòk omwen ke nou kondisyone yo e pou ke baryè a ouvè. Donk, nou di ke pozisyon nou pa chanje, jan m sot di l la, fòk ke gon gwo rankont ki fèt kote ke tou de leta yo chita, otorite lokal yo, yo pran pa pou ansanm de revandikasyon ke nou gen yo, ansanm de revandikasyon ke sosyete sivil la genyen li respekte. Sinon, depi se yon gwoup nèg ki gen enterè, ki gen gwo enterè nan kesyon fwontyè a, ki ap toujou vini avèk bagay siye kadna pou omwen ke yo antre de fòs, y ap toujou jwenn yon majistra Oselit ki kanpe anfas yo paske nou pa ka ouvri baryè a tèt bese. Men ki swivi k ap fèt aprè tantativ sa k te fèt la? Bon, maten an la, nou gen yon rankont antre nou k ap fèt, men sa ki enpòtan ke nou prezan sou pon an pou nou rasire popilasyon an ke se vre ke yè, yon gwoup endividi te fè tantativ yo ouvri, men maten an nou menm nou la, nou rasire nou ke baryè a fèmen e nou menm kòm otorite lokal, nan yon ti tan ankò nou pral reyini pou omwen ke nou gade ki nouvèl dispozisyon ke nou pral pran pa rapò fwontyè a. Majistra, nou pa gen okenn. Ou pale de rankont ki te gen yè, se aprè yo te pran anpil tan lè pwosesis ouvri a, poukisa nou pa t pran dispozisyon depi nan maten? Nou te la depi nan maten. Depi nan maten nou te la e baryè a te fèmen. Baryè a te fèmen depi nan maten, e nou menm nou te mobilize sou fwontyè a. Donk nou te sèlman wè ke mesye yo te fè yon premyè tantativ depi a 5 è di maten. Pou n te rasire nou pa t ap gen dezòd ki fèt, nou te oblije fè yon reyinyon pou n te rasire direktè dwàn nan ke men pozisyon nou, pozisyon nou pa chanje kòm otorite lokal, nou kanpe dèyè do popilasyon an ki di ke fòk revandikasyon nou pase. Se lè nou ale. Malerezman ensidan an li menm li pase e mwen menm kòm jèn gason ki pa asèpte pou baryè a ouvri tèt bese, nou retounen ankò malgre risk ki te gen nan sa a, nou retounen ankò nou fèmen li e se si ke maten an malgre tout menas nou prezan byen bonè pou nou di popilasyon an ke nou menm nou la a e nou fèm sou pozisyon nou. An majistra, w ap resevwa menas, w ap resevwa menas? Nou resevwa menas pa rapò de menas ke nou resevwa yo, se de pa rapò apèl ke nou ap resevwa, de moun ke nou pa konnen, moun ke nou pa idantifye, men nou pa pè. Nou pa pè, sa ki enpòtan, m panse ke n ap defann yon kesyon de diyite. Donk mwen menm, mwen pou genyen relasyon komèsyal antre 2 peyi yo, men mwen di ke relasyon komèsyal la fòk li genyen l avèk respè. Fòk omwen ke revandikasyon nou pase pou omwen ke yo pa trete nou nenpòt ki jan. E sitou m toujou di l, pou nenpòt jou ke nou chwazi fè yon dezyèm kanal, yon twazyèm kanal, pou Luis Abinader aprann leson sa a, pou l konnen ke rivyè Masak pa byen prive l, se yon rivyè ki pase sou tou 2 peyi yo, menm jan l gen 11, nou ka gen 11 tou, nou ka gen 12, nou ka gen 13. Majistra, ou pa reponn kesyon sa a non, ou pa gen yon ide de moun ki te fè tantativ pou ouvè fwontyè a yè? Jiska prezan ke nou pa gen yon ide, men sa ki te enpòtan, nou te pran jij de pè, nou fè konsta, gen konsta ki fèt. Donk, se ansanm nou pral pran dè dispozisyon pou nou konprann sa k pase a trè byen, men sa ki sèten, nou menm nou kanpe la e nou mobilize pou nou di ke malgre tantativ ke yo fè, men baryè a ap toujou rete fèmen. Ki sanksyon ki prevwa pran kont moun sa yo? Bon, se lajistis ki konnen. Mwen menm kòm majistra, e vis delegasyon an, ministè komès, ekip ki fè task force lan, nou chwazi pa bese lè bwa. E kesyon baryè a ouvri tèt bese a, mwen di non. E ti baryè sa a ka toujou fè ti louvri pa rapò Ayisyen k ap soti volontèman, Ayisyen k ap kite Repiblik Dominikèn volontèman, nou menm nou oblije resevwa yo lè yo vini. Men kesyon pou omwen ke baryè a ouvri pou n al nan koulwa, swadizan koulwa sa a m wè yo kreye la a, donk nou di nou pa ladan li paske donk fòk revandikasyon nou pase pou omwen ke baryè sa a ouvri. Majistra, gen plizyè jounalis ki viktim, kòman w konprann sa? Donk mwen menm lè m tande jounalis viktim, m santi m viktim tou paske m pa konn si nou okouran de sa, mwen menm se yon jounalis. Pou m te rive majistra, se travay ke m t ap fè nan medya ki te ban m tout potansyalite ki fè ke jodi an m rive majistra. Donk lè jounalis viktim, m viktim tou paske yon moun ki jounalis w ap mouri jounalis, men m panse ke gon kote ke moun sa yo ki gen konpòteman sa yo ap rive pou yo konprann ke pa gen peyi nan mond lan ki ka devlope san laprès. E majistra, vi jounalis yo an danje wi. Pran nòt de sa e nan rankont ke nou pral fè ansanm avèk otorite polisyè yo, nou pral ensiste sou sa pou omwen ke gon pwoteksyon pou jounalis yo, paske jodi an yonn nan sektè ki konekte popilasyon an ki swa nan lòt depateman yo, ki nan dyaspora a avèk Wanament pa rapò batay diyite ke n ap fè, kit nan kesyon fwontyè a, kit nan kesyon kanal la, se laprès. E travay sa a, m pa kwè ke gen moun ki ka rekonpanse nou. E pou sa, donk pi gwo rekonpans ke nou ka jwenn se respè. E respè sa a, li dwe absoli, paske o venteyinyèm syèk, laprès pa dwe ap pèsekite pandan l ap fè travay li. Majistra, majistra, e genyen moun nan dyaspora ki di yo te wè dispozitif lapolis, e kòman fè yon gwoup de moun just vini, yo ouvè baryè la konsa, e sou lapolis, kote lapolis te ye? Bon, mwen m ap ekate kòmantè sa yo, paske m ap di sa, mwen menm, se lè m ale, e m kite fwontyè a, e ke yo fè tantativ lan, men sa ki sèten, kote m ap rete a, m ap rete la pou m di ke nou pa gen pwoblèm pou baryè a ouvri, men baryè a ap ouvri lè ke gon rankont ki fèt fòmèlman, kote ke ansanm de revandikasyon ke nou genyen yo pase. Sinon, l ap toujou konsa. Kèlkeswa nèg ki vle ouvri l de fòs, w ap pase sou kadav mwen dabò kòm majistra. Wi, lè ke gon rankont ki fèt fòmèlman, kote ke ansanm de revandikasyon ke nou genyen yo pase. Sinon, l ap toujou konsa. Kèlkeswa nèg ki vle ouvri l de fòs, w ap pase sou kadav mwen dabò kòm majistra. Majistra, èske gen yon ankèt ki deja louvri pou wè posib gwoup endividi sa yo ki ta komèt zak sa? Donk, n ap rete nan limit nou. Nou te fè sa ke nou te gen pou n fè. Nou te bay, nou te rele yon jij de pè ki te fè yon konsta ke lajistis fè travay li, men menm m ap fè travay mwen, e ladwàn ap fè travay li, vis delegasyon ap fè travay li, men sa ki sèten an, se enterè kolektif la, e enterè kolektif la, se fè respekte diyite nou, e pou sa, n ap goumen jiskobou. Mèsi. Raple nou tout non ou, majistra. Non pa m se Océlide Destiné, e m ap raple sa, se mè adjwen komin de Wanament. Mèsi.